Rapè kounye a sèl sa yo fè m pi fò ke entèl, I'm better than you, better. Paske rapè kounye a sèl sa yo fè m pi fò ke entèl, I'm better than you, better than entèl. Non, manti, manti, ou pa pi fò ke entèl vre, lè w pi fò a, w ap konn lè w pi fò a, lè w pi fò, se lè w fè tout bagay yo pou nou di shit, men mwen, konnen w fò vre. Kijan w fò a? Bon ou fò, ou still underground ou fò? Kman ou still fò ou fò a? Non pa gen underground ki fò, pa gen nèg ki fè rap pou ret underground, manti. Ah, se le monde entier. Lè w pran yon nèg tankou Papoose pa egzanp. Paske l pa fò. Oh! Se izolan, ah monchè. An li Papoose vin nan rap pou l underground? Men, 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 oh. Men se pou sa l vini? Non men tande, underground nan se yon chwa li ye. Se yon lòt emisyon li ye. Non, kiyès ki fè chwa pou underground? Pa egzanp, Ozetazini, gen sa yo rele hip hop underground oubyen rap underground. Non, rap Sa vle di, tande, rap. Atis lan fè chwa. Underground nan pa vle di ou pa popilè, non. Non, non. Men sa underground nan ye. Non. Sa vle di ou se yon moun ki fè chwa pou pa respekte fòmalite a. Non. Sa vle di ou se yon nèg Se pa underground sa n ap pale. Se pa sa. Lè w pale de underground, w pale di. Nèg ki yon upcoming up artist. Non, se pa. Se yon nèg ki poko gen non. Oubyen yon nèg ki poko gen non, li underground. Li vini parèt underground, men li pa vini pou l ret underground. Depi l rete la, sa vle di li limite la. Fini. Sèt, e pa la l vin pou l poko goute siksè komèsyal la. A 50 an l ap goute l? Kijan sa? Antouka, e moman pou misye frè. Kounye a li mete w nan yon liy pou manager a li menm pwomote w, pou manager a sitirè kòb ou genyen an, ki wout pou fè avè l, ou konprann, pou l vann yon lòt imaj pou ou. Si w dakò kòm atis, paske gen anpil atis ki toujou wè se yo ki manadjè tèt yo, se yo ki atis tèt yo. Menm lè yo gon manadjè, se de non. Yo pa respekte manadjè a paske manadjè a mande kòb. Manadjè a pa bezwen gen kòb pou manadjè w. Manadjè a bezwen gen kontak, li bezwen gen disiplin, li bezwen gen vizyon ki kote l pou l al avè w. Se sa ki manadjè a. Ok? Kounye a n ap avanse. Mwen m gen anpil moun mwen di lansman avè yo. Anpil moun. Paske m vin rive yon kote, fò m di l a tout moun. Se pa mwen k al chache moun nan non. Se mwen menm ki met tèt mwen nan yon plas kote moun yo vin jwenn mwen. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske kijan m pral chache yon moun kote m konnen m pral jwenn moun nan? M pral ba w yon istwa ki byen klè. Tankou, nou pran egzanp, dènyeman la gon bagay sou Instagram mwen ri. Epi, m ap gade moun k ap di, oh, depi yon moun pale, yo di Izolan e Dimitri Vorbe, yo tou pran Dimitri. Wi, Dimitri Vorbe se ekip mwen. Paske m fè yon pakou ak Dimitri Vorbe ki fè l ekip mwen. Men Dimitri Vorbe pa patwon m. Paske m pa konn vin di Dimitri Vorbe, Izolan bezwen tèl bagay. Paske Dimitri jwenn Izolan tou Izolan. Nan politik, m kwaze avèk Dimitri Vorbe. Ok, nan Sojib, m kwaze ak Dimitri. M pèdi eleksyon. Lòt eleksyon ki ta pral vini, Dimitri te gen kandida pa l. M pa t ap aji. M ta pral batay avèk Dimitri Vorbe ankò nan politik. Sa vle di. Kounye a w mete w nan Jwenn medya k ap pale de. Liy pou madanm ki fè baz menm kote. Si yon moun di w l ap tou bay kat depi lontan Izolan avèk Joel, kisa m pral gen a Fantom? M pa gen avèk Fantom. Men menm, m konn kiyès ki Fantom. M konn depi Fantom sou, li di sa l vle. Men menm jodi an, sa m fè, m te fè yon bagay ki fè baz menm kote avèk Fantom. Men menm, m konn kiyès ki Fantom. M konn depi Fantom sou, li di sa l vle. Men menm jodi an, sa m fè, m te fè yon bagay sou Instagram, m t ap pale a Fantom nan. Gen moun ki entèprete l konsa, lòt ou te di pa konfonn maledve avèk. Non, m pa pale a Fantom. Moun mwen pale avè l la konnen m pale avè l. Men malerezman nan lè m te fè kontèks la, kontèks m te fè l la, li vin parèt tankou m te pale avèk Fantom. Men m pa pale a Fantom. Apre sa, m ta pral fè yon live kote m anonse m ap fè live, m ap lage videyo mizik. E mwen moun yo vle vire l paske. Pou yo di tann live la. Non, m di de tout bagay. Sa vle di, m pa nan liy sa. Liy sa pa liy mwen ankò. Sa vle di, m gentan depase stad sa. Kote jounen jodi a pou m ta mwen menm ki pral nan kont avèk Fantom. Epi kote istwa Barikad? Poukisa nèg yo te E pou w gen biznis ou nan Chava. Pa menm, pa menm, non, pa menm pou biznis ankò. Si m fè sa, m kraze tout istwa Barikad. Ayiti, gon kote m te sòti, epi jounen jodi a pou m ta al kite sa twò minim, pou m ta al kite sa fèt. Men m rekonèt tou, lide Fantom pa nan men l. Lide Fantom nan pa nan men l. M konn kiyès k ap tweet lan. Ou konn sa m vle di w lan? Wi, m konn kiyès k ap tweet lan. E pa Fantom ki tweet lan. Ou konn sa m vle di w lan? M konn kiyès ki tweet lan. Men lè Fantom bay ti videyo e li. Non, gade. Ou wè tweet, e pa Fantom. Non, Fantom m konnen. Gade, wè videyo Fantom yo, m konn Fantom. Swiv pou wè chak gad videyo. Gen lè Fantom sou, avèk lè Fantom ap pale. Lè l joure Dimitri a toujou, m pa wè sa non. Mwen m se wè ton nèg ki. Gade, ou wè joure Fantom avèk Dimitri, bon, m pa konn rezon, m pa konn pou ki rezon. Ale di, Fantom ka joure Dimitri, Dimitri li menm tou se yon anmègdan sou rezo sosyo a. Sa vle di, yo ka degaje yo, bagay konsa pa pou mwen menm. Sèl sa m pa t renmen, m pa t renmen lè Fantom di li pa vle paryaj pa m siyen. Paryaj pa m pa gen pwoblèm avè w. Ou konn sa m di w, paryaj pa m pa gen kontra leta avè l, Ayisyen. Sa vle di si w ap pale avèk Dimitri de sijè, de lòt bagay, ou ka pale. Tèt ou pase. Non, ou pase. La, si w pase pou ou pase pran biznis mwen pou granmesi. Bon, sa m vle di w non, ou mete sou paryaj pa m ladan l. Se poutèt sa moun toujou vle panse ke mwen menm, m gen pwoblèm avèk Fantom. E m ap toujou di sa, m p ap janm gen pwoblèm ak Fantom. M pa gen rezon pou m gen pwoblèm ak Fantom. Ou konn sa m ap di w lan, paske n grandi ansanm, nou pase mizè ansanm, nou pran imilyasyon ansanm, nou leve defi yo ansanm. Men jodi a, si m al okipe o sa Fantom di, moun rezo sosyo ka toujou ba l lim li vle. Mwen menm Izolan, m p ap janm pran nan sa. Ok, bon, Izolan, nou p ap ret sou koze sa, paske sa ki vrèman enterese moun nan show a, se reyisit ou. Menm si nou pa fin twò mize sou li ke sa vre, nou sot mèt biznis ke w genyen yo.